Bonjou, bonjou, kòman nou ye, medam e mesye, kèlkeswa kote nou branche jounal la, nou pa bliye nou sou Sof Info ki pote bòn nouvèl e ki pote movèz nouvèl pou nou, medam e mesye. Nou ap pati dirèkteman o nivo entènasyonal kote Lafrans li menm deside pou yo kapab rantre nan konba. Yo rantre an Kyèv jou ki te 16 jen 2022 a nan objektif pou yo kapab ede Lafrans o nivo ekonomik e o nivo materyèl pou kapab sibziste avèk gè sa a avèk Larisi. Medam e mesye, yon lòt kote, Vitelòm li menm li pa ta rete bèbè pou l te kapab mete tout kaka chat deyò nan objektif pou li te kapab klin tèt li e fè konnen mesye dam yo blo li, paske se pa randevou sa l te gen ansanm avèk yo lè l te chita avèk yo semèn 4 pou rive 5 jiyè 2021 an nan objektif pou te kapab al asasine prezidan Jovenel Moïse. Vwala ke imedyatman ke Moïse oubyen prezidan Jovenel Moïse fin asasine André Michel avèk tout akolit li yo, yo mete tèt yo ansanm, y ap koupe gato, y ap manje, y ap bwè, gaspiye lajan. Malerezman yo bliye si yo te gen randevou avèk Vitelòm. N ap tounen pou detay, medam e mesye, n ap pran yon ti poz. Medam e mesye, jan nou te pwomèt ou a, nou retounen touswit apre poz lan pou nou kapab eseye fè w kapab viv an detay tout sa ki ap pase egzakteman nan mond lan, kote jan nou te di, prezidan Macron li menm ki se prezidan fransè a, li t ap pale egzakteman ki desizyon ke li vle pran fas avèk Ikrèn. N ap koute prezidan Macron. Et que nous allons encore intensifier, nous sommes et nous resterons dans la durée à vos côtés pour défendre votre souveraineté, votre intégrité territoriale et votre liberté. C'est notre objectif, nous n'en avons pas d'autre et nous l'atteindrons. Aujourd'hui, c'est clairement sur le sol ukrainien que se joue la sécurité du continent européen dans son ensemble. C'est le premier message que je voulais adresser aux côtés de mes homologues. L'Europe est à vos côtés, elle le restera autant qu'il le faudra, jusqu'à la victoire qui aura le visage du retour de la paix dans une Ukraine libre et indépendante, le visage opposé aux conséquences de la barbarie que nous avons vues ensemble ce matin à Irpin. Nous avons ainsi évoqué. Prezidan Macron ki t ap pale depi Kyèv nan desizyon ke l pran egzakteman pou kapab okipe Ikrèn e ede li ranfòse li o pwendvi ekonomik, o pwendvi materyèl pou konbat avèk kriz ke atak ris yo depi sa fè plis ke 3 a 4 mwa. E nou pral fè w tande Vitelòm li menm bò kote pa li ki pa t kite dlo nan bouch li, ki t ap defann e ki tou pwofite okazyon an pou l mete tout kaka chat ki te sere depi 6 a 7 jiyè 2021, jan nou te konnen l, medam e mesye, lè yo te detwi, masakre prezidan de la repiblik la ki se Jovenel Moïse. Nou pral fè w tande deklarasyon Vitelòm sou mikwo Bertho Info. Dyaspora ayisyèn nan k ap soufri, ki konnen ke nan ki nivo y ap detwi jèn gason nan peyi a, ki konn nan ki nivo ke yon pakèt nèg nan gang nan peyi a, epi se nèg a sapat la, se. pitit sòyèt lan, y ap, kòmsi y ap bay pote tout chay yo, aprè tout planifikasyon fin fèt ansanm avè l. Bay peyi a 5 grenn non Vitelòm, fè sa pou nasyon an, fè sa pou larepiblik, fè sa pou tèt ou, fè sa pou pitit ou, fè sa pou fanmi w. Bay peyi a 5 grenn non. Nou chita avèk ex senatè Nenel Cassy. Nenel Cassy. Nou chita a Mèt Michel. André Michel. Nou chita avèk direktè aktyèl la, se fè pati de manm. Kiyès e w ap pale direktè aktyèl ki pati? Direktè de la polis. Sa vle di Frantz Elbé. Fè pati de lekip. Sa vle di Frantz Elbé. Frantz Elbé. Ok, sa fè 3. Fè pati de lekip. Ok. Nou chita avèk le premye minis avan ke l te kote l ye a. E koute byen, sa vle di ou pa sa, Ariel Henry w ap pale la? Tout moun nèt sa yo chita ansanm avè nou, Ariel Henry kiyès ki akouche l? Se lanmò Jovenel ki akouche Ariel. Ok, reprann non sa pou nasyon an k ap tande w paske Vitelhomme, w ap pale la verite. Notre premier ministre, notre premier ministre, notre représentant, le chef du CSPN. Ariel Henry. E nou chita avèk le ministre de la planification. Sa vle di Ricard Pierre. Ricard Pierre. Très bien. E nou fè divès rankont o nivo. ¿Ya conoces Soy Momo Baby Monitor? No es solo un monitor, es el mejor del mercado y el aliado perfecto para el Delma 75. Nan ki baz, nan ki lokal? Kay un ex depite. De ki depite? Depite Saint-Ril. Saint-Ril, depite ki, ki. Nou chita kay depite Saint-Ril, nou chita kay Daril, o nivo 75. Daril, nan o nivo 75 toujou. Delma 75. Ok, pou n te, pou n, ekoute byen, pou n te planifye ki mouvman dirèkteman, pale klè ou trè veridik, paske ki sa k pase, ou wè moun yo la y ap bat bravo pou ou la, moun yo apresye verite ke w ap pale yo, ou santi ke w konfòtab, ou deside pale, e m ap di w sa Vitelòm kote m ap pale avè w lan la. E kòmsi peyi Dayiti pa t janm te gen gang ditou pou nèg ki o pouvwa aktyèlman la. Se kòmsi peyi Dayiti pa t janm te gen kidnapè ditou pou nèg ki nan pouvwa aktyèlman la. Se sèl ou menm ki kidnapè pou yo, e se sèl ou menm y ap planifye tout, y ap, ekoute byen wi, ekoute byen, ekoute byen, ban m ba ou, talè. Paske lè nou te nan kwizin nan, sa n t ap trete anndan kwizin nan, yo pa t janm panse ke mwen menm m t ap janm chita pou m di ke jan ou vle ban m manje a, m p ap manje konsa. Dayè m pa yon timoun ki chita dèyè kay, ni m pa yon timoun ki anba ban. Alò, medam e mesye, se konsa nou mete fen nan jounal la pou maten an. Nou ap swete chak moun deja pase yon bòn jounen nan de pra men Papa Bondye ki genyen tout pouvwa, ke Bondye li menm kapab toujou kenbe nou pou nou kapab toujou enfòme ou, ede nou pataje l nan tout gwoup yon fason pou nou kapab avanse, mes chers amis.